Telefon mwen sone, yon peyizan ki relem. Alon fou kon sou pa pale pou nou. Avon fe l'anè 2024 la, la fengè pou l'touye Haitien nan peyi d'Haiti. Sil vou ple pale ansam avèk Jaspora ak pep Haitien ki sou tout teritoar pou yon degaje yo. Lè di zorey premier-ministre Garikoni paske situasyon an difisil. Sal ta pe eksplike m freze se bien eme, baka yo telman di, glok ou le nan jim. Se moun ki an pou avesman, kapab ap soufri kon sa, ouwe bagay la pral grav, esak nan kapital la. Eske senou youn kap kole dans ou lot, san suprise, m pral eksplike ou. Ate yon byen bonen, freze se byen eme, telefon mwen sone yon peyizan relim. Li identifiel, li dim mena ki departeman la pkoutem. Nansan ke liye a, gen yon gang ki bloke wout nasyonal la, ki empeshe sitwayon soti nan vil sa, travese pou vin von ti sa yo te plante nan la te yo rekolte. Men yon nan bagay li dim ki atire atensyon, foko, sou pa pale pou nou. Si diaspora, kom etan donen Premier Ministre Gary Coney nan jou kap vini yo la, ge pou monte nan peyi les Etats-Unis pou vin patisipe nan reinyon nan Asyons-Unis. Pou gade l nan jepou di, ki le apge sekirite nan peyi da iti. Pou sitwayen Haitien ki nan tout lo dis departement pou leve kampe, Pou re di zorey gari koni pou l'dil, sil pa kakriye pa fe grimas, e bie avan fe l'anè 2024 la, haisyen ge pou kole dans ou haisyen, e non selman sa tou, la fin pral tou ye moun, yon bagay li pata souwete. Me chèr kompatriyot, se avèk tristès, e lò moun apèk explike ou yon bagay, pou gè tan santi l ap kriye, mè l ap fè rezistans. Mèdam matmwazèl zè mèsyè, l ajan pasi ki lè nan peyi da Haiti. Mèdam matmwazèl zè mèsyè, l ajan nan nan, rete nan nan. L ajan platon sentral, rete platon sentral. L ajan l ouès, rete nan l ouès. Nip grandas, sud-sudès, se toujou mèm fason. Pense ke, pabliye, tout route nasyonal, tout departement yo, konekte ansam avek Port-au-Prince. Moun na plante nan planten nan departement grandans, ti machan ap soti Port-au-Prince, pou alachte pou vinvan ki bo, kwa de bouke, ou bien kwa bou sal. Pe y zan ap fe jade, ki kote lge l'espoi pou l'vinvan ni, se kwa bou sal ou bien kwa de bouke, de gran machan sa yo ki nan kapital la. E gopil lot machan kwa soti nan vil province, kap vin achte nan espasa pou rentre nan lot departement. Ebyen, porto prens ansek li. Gang nan piro nivou l'Etat, gang sou tout route nasyonal yo, kelke swa koto pase, se gang kap fe la pli elebutan. Peyizan sa eksplikem, aksyelman ge de karote, yon karo chaje ak chou, yon lot karo ge karot ge bet rav, Ge pro avon la dan. El genye pomme de te ki nan depo. Le dim aksyou elman sak a pase nan zon sa. Se bef, se cheval, yo oblije mare nan jade choua. Apre yo fin achete sak an gre pou 6-700 dola aisyen. Yo fin cheke fimye, achete ditan pou fe aspesyon, peye moun pou travay. Ebyen eh jounen joudi ya, se bef, se cheval, se milet, yo ap mare nan jaden chousa. E sa ki grav, yo pa ka kontinye plante, parce ke yo konten de sezon siklon an pil la pli ap tombe, menm pouwa yo mette an bate, te geyon ti sere, depi pli se pase de mwa la pli pa tombe. E pa pli ye peyizan nan divez zon nan peyi da iti, Se sou kont lanati, se sou kont bondye ke yo ye. Yon koute la pli pa tombe. Le te a te ouze ou te mete gren proa an ba te pou a rye sezon. E bie, la pli pa tombe. Le proa fin gonfle an ba te a, e bil pa jwen lo ki pou puse l pou jem nan soti. Se seche l seche, pa gen jade anko. Te a sek koukepe, chou ap pouri, chou ap seche. se bet yo mare la dan pou bet manje. Paske piyes machan pa ka soti nan lot komune, piyes machan pa ka soti nan lot departement, travesse pou vin achete an provins. Ki kote l pral pasan samakli? Nan baz kat samar ozo? Nan Jeff Kanara? Nan Izo 5 second? Tout kote pou yo ta pase, pou rentre nan kapital la ansam avek, jen de prodwi sa yo pou vin van! Me chèr kompatriot, epi eh malerisman, yo pa kapab travese. E sa ki tris nan l'istwa la pe eksplikem, le gen 5 timoun, 2 patopres, 3 namel, fol voye ou l'ekol. Juska prezan, mem tro al uniform, li poko achete, ale vwa pou lta baybos koud, pou lta espere. Nan, mwa oktob ka prentre la apati de pwomye semen nan pou voye timoun l'ekol. Bagay la komplike, la jan pa si ki le, Pense ke tout route bloke, moun kap soti anpoves, eseye fose pou rentre nan kapital la, goun la jan pou jwen pou bay gang na, e lor fin rentre nan kapital la, sa pa ple djou prale jwen kop pou sa, ou retou nen debra balanse. Wap rentre wap pe gang, wap soti wap pe gang, yo pakou na ki sen pou yo adrese yo. Yo menm ki anpoves, la pli pa tombe, jaden pa puse, ti banan yo rachitik freze se bieneme, Lote de banan nan desan, pabliye, fok la pli tombe pou l kapote yon belgrin, malerisman pa gen bagay kon sa. Pwa paleve, mayi paleve, jade pwa kongo ki ta supose pralbon an mwa novemb, ebyen, pwa kongo sa ou preske fe jimnet, paske pa gen la pli pou yo devlope. Medan matmoazel, zemensye. You fait appel ensemble avec Jaspora pour aller aux oreilles Gariconi. You fait appel ensemble avec tout Haïtien pour les camper Parce que fuck problème et sécurité ça, li resout dans le pays d'Haïti. Citoyens, ne sont pas capable encore si yon même qui est en qui gagne accès ensemble avec bok banane qui gagne accès ensemble avec patate qui gagne accès ensemble avec chou ensemble avec carotte se qui so. a plié comme ça et ça qui porte au prince, c'est fatra seulement qui a un espace qui n'a pas planté frères et sœurs pas de pièces oranges pas de pièces chadeques pas de choux pas de pommes de terre à qui ça il a yo? ou un chou kap vini yo là si les paysans ont commencé à comme ça les haïtiens ont collé dans sous haïts Si entande, parèl ap pral komplike. E mèdam matmoazèl, zè mèsyè, avan mèm peyizan sa tere lèm pou eksplikem, n te getan di ou, gon gren defi pou gouvernman sa leve. Spesyalman chef polis resiklè, Normil Rameau, ki konveti an tchoul. Normil Rameau, se vitè fidèl, piè espèranse, chef de gang kat pa kat. Komise gouvernman pato presnante dil, nan vòy mènda mèm rey. Awi, ah, oui. ki konvertil an servite fidel piye esperans. Li menm ki gen papye da iti nan men, nan moun da poch li, ki gen dwa la vi ak lan moun sou chak gren Haitien. Ebyen, eh defi ya seki sa. Yuit route nasyonal pou nou debloketi, mesye. Route nasyonal nimeyo e, sa ekstrememan importan. Route nasyonal numero 3. Impotant e pi red. Route nasyonal numero 2. Route nasyonal numero 8. Frase se bien eme, kat route nasyonal sa ou se kle pou Port-au-Bresse, pou peyizan, pou Timachon, pou chakren sitwayen aisyen. E koun yala posete tou kesyon, si tout route bloke, Kote, neg yo, neg ki nan l'Etat yo fe l'ajan, yo pa kapa nan gang. Paske l'ajan pa soti nan platon sentral travese rentre Port-au-Prince. L'ajan pa ka soti nan nord pou rentre Port-au-Prince. La jan pa ka soti nan sud Grandans, sud-es Ni pou rentre pato prins Paske gon gang ki bloke out la Kot leta jwen kop pou l'fonksyone Yon nan gang pe pa isye Sou ke kon mwen di ou Moman se moman delivran se peyi da iti Moman se moman revolisyon Moman se moman pou travay Vetye a fet nou pa ka arete kon sa Nap gade, nou pa ka arete kon sa nap suive Nou aksepte pou nap mouri kon sa Sou ke kon ou Sin pa pale ki eskap pale pou nou. Sin pa soti ki eskap soti pou nou. Ve mil goud yo pral mache bayk. Chak paran, awi. Ah oui. Pyo kamene pitit yo l'ekol. Le yo fin fe uniforme. Le yo fin achete kaye. Le yo fin achete liv. La. Le yo fin achete plume. Le yo fin peye l'ekol. Aki sekirite ti moun sa pral l'ekol. Pala vek mwen. Sekyritè a li endispensab. Jounen jodi a premier minis Garikoni ansam avèk tout ekip li prezante bilan san premier jout travay yo nan peyi d'Haïti. On dire se selman yo ki satisfe. Mpa wè sitwaye Haitien yo ni jaspoura manifestè kontantman yo par apò avèk sa yo fè nan san jousa. L'esansyèl se la sekyritè. Mini jistis lor gen defi pou levey. On se fwa mi kap vide zamak bal nan peyi d'Haïti. Mare yo. Mare yo. Operasyon komanse nan zon Belè Solino. Ok, pa d'problem, di se trebyen. Men, gede kote m pa prantre bouchouan pou yo pa di m, m pa vle peyi gen sekurite. Men wè men wè m dedil. Mete la sekurite nan peyi d'Haïti, se kontrole le frontye. Debloke tout gran wout yo pou moun komanse kapab si ki le libe-libe. Nap tan yo bagay nou pa kon ki le lap vini. Or oh, nou ge de fos nan pe ya ki kapab pote kout me pou rezout problem nan. Gebe sapla ge la polis, ge la meda iti. Nou refuze itilize paske nou go agenda spesyal nap ekzekute soupe pa iti en ya. Jiska sken rive nou kafou jounen jodi ya, pou la Frans pral bay soldat pe idayid si formasyon. Moun se chen, monsye. Mem si lot moun pap di nou sa, men si yo desen kan son nou, yo apre nou goun tike kap dansen nan tet den nou. Pa nepot ki chen. Paske ge chen ge sentiman. Ge chen yo dresen chen ge sentiman. Nou men nou pa men nan stad chen dresen ya. Paske gen de chyon kon gen ki fon de zon, ou kebel ou kalen li pa prefe lankon. Men politisyen ou yo, ekskwize mpep aisyen. Fason yo von nanm yo, yo fin von mou bagay lot semen ou mètre tetan, yo ap re-tounen la dan. Par rapport avek histouan, sa, la men indijen fè la fros, mat akwen ta vin tobe nan kafou sa. Men tou sa, C'est pour ouvrir les yeux, nous pour faire nous comprendre nou que les gens, frères et sœurs bien-aimés, ont un agenda spécial. Ils ont une mission spéciale pour le pays d'Haïti. C'est se seulement le job qu'ils ont gérer. Ils c'est des agents doubles, pas gagnés sérieux. Ils n'ont gagné 100 Haïtiens encore, ils fait lavage pour eux. Ils c'est des mercenaires. Nous comprenons. C'est des gens qui montent leurs camionnette, ils ont côté, ils ont descendre. Ils pas là pour longtemps. C'est ce qu'il a pris le pays, son moment a passé, son quantité d'argent est venue faire. Mais quand il s'agit de rétablir la souveraineté d'Haïti, pas de bagay comme ça. Non, pas de bagay comme ça. Cahier par cahier, quartier par quartier, ville par ville, premier ministre annoncer la sécurité, c'est très bien. Mais la sécurité a commencé à se mettre kay Jovenel Moïse, parce que moi, c'est là qu'il est plus facile Yon prezident asasine jusqu'a prezant, tou les asasin yon ap regle afe yon, yon ap mache sou moun. Anket poko fini, yon ap cheche kreye tout mwaye pou leve se le, sou kay prezident yon ap batay pou elimine tout pis. Sekirite kay pa kay la se sa, san jovenel Moïse apre tombe sou garikoni. Se pa bouche kabrit nom ge, men ou metre tetan nan mwiske to a mwa wap jwen rezilda. E mèdame matmoazèles e mèsyè, kar i koni vini pa borisit, li gen misyon. Li pa vin deranje ni sistem. Li pa vin deranje okèn neg kap finanse gang. Li pa vin deranje okèn politisye ki empèche peyi avanse. Men, lap aranje lansan maki yo. E pi yo fe a fe pa yo, e pi populasyon an li mèm pou l kontinye ap pase mizè. Li pa fe sens mèsyè. Poun ap cheche bay moun ki deplase ki te kay yo Ve mil gourd Li pa fe sens, ve mil gourd pou fe ki sa Kont yo bra lavel Kom etan done Pe pa isyen Spesyalman anpato prens Le wap adrese wansan mak yo Pale pou yo e pa ezite bay ou baton tou Pale pou yo fout yon frap met sou li Pasko konen lapli pa nan yo Se chen manjate san di besi Ma pale ave nou Yon nek paret devran li lonje ve mil goud ba ou ki pa ka mem afeme yon ti chamkay. Ken be gason sa? Ou le lan ba baton? M konen gen de komite ki pral monte depan le pou yo vup yo koupe la jen pi yo kontinye la gonan la, go la ri ya. Les gens qui prennent le comité pour marcher par l'ensemble avec les responsables, parce que ont une série d'espaces, de ont besoin de déplacer nous. Pas al prendre une pièce dans le gouvernement. C'est sécurité dont ils ont besoin. Ils ont de déplacer ou pour aller mettre l'autre côté. Ils ont besoin pour al rester dans l'autre espace. Eh bien, l'État a pris responsabilité de préparer un espace pour eux. Mem jayo, mem, tout la sejouni se nan chan motel nan Petionville yor ete, preske tout otel frese se, se bieneme, se dirijan, se fonksyonel eta ki la dayo aktuelman la. Ou ka bezwen yon chan motel pou pason mouman nan Petionville ou pa kajwen ni, tout okype pa fonksyonel eta. Tout se la yor ete, se nan chan motel yon apvive nan Petionville. E bien, kote ke yon nan chan motel la, yon ge depolisye kapi, Devant chambre, il y a des policiers, dans toute la cour, il y a des policiers d'ailleurs. Même genre, il y a des sécurités. Parce que, si j'ai 20 000 gouttes de et puis là, ça va, non, non, ça pas fait sens. C'est Se pour dire qu'il a besoin de la sécurité. Ou dans espace où vous voulez déplacer, pas de problème de déplacer. Eh bien, l'État a pris un engagement pour construire un logement. Mette moun yo nan yon espase kontrol el. An atendan nou kont sa nap fè. Pou nou avanse ansama vek posesus, goun seri de ti kay ki te non seri de zon, okay? nou krasè yo, nou fò bil ding nan espase tan met tout moun yo. Hop, elimine yon paket tikay, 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 ti kay, ti kay, ti kay, ti mo sotè ti sesi. Ou konstuye lou bay chak moun nou kle aparteman, ou retire yo nan pati sa. Koumye tan sa apren? Nan tout tan sa nou fe apren, se lan tap ge konsti nou ne pot 5 a 6. Ma le ansan ma ve, ou kal pren 20 000 goud, nan me le ta koup yon sa. Se ou menm kapwel, pa di m pat pale ou. L'esansyel gonf le pon yetou, di ou bezwen la sekurite. Po ti moun yo al lekol, sekurite. Po jwen la jan pou bay pitit ou manje chak jou, pou la lekol, se sekurite. Po leve pou al travay, se sekurite.

Ou retourner après un pilimiliation, déception, yon mange papa en un pays d'Haïti, c'est parce qu'on te gen plon as assisté de loin, qui ça kap passé et qui s'opra le fait pour atterri. Mm -hmm. Eh bien, bay population en sécurité. Sou ka pa kapap bat bundo, population ou pa nan rans avec aucun vacabon sa yon ki la. Yon an touye président, yon te di ou kon ça yon a sécurité sous toute forme, Eh bien, c'est moment ou même, pour sou ke kop ou di messieurs, eh bien, banque la fini. Fait la fini. Se moman pou nou ramase paket nou pou nou bayi sepas la. Gagot la fini, monsye. E pe pa isi an supose kompren sa. Moman, se moman pou di negyo, gagot la fini. Mèdam matmwazèl, zè monsye, chayi sot sou tèt, li tombe sou zèpol, ki te montre ou koman politisyen von len an peyi d'Aiti. Da Son ti video, ki geye an pil, an pil dosi la da. Lantande goun chef nan peyisa ki debake, ki djou konsa. <laughs> nou goun proje pou peyia kap koute tan milyon. Ou pre alwe koma yo separe la jan. Se vre ke se pa an Haiti, alo moun ki fe ti vide yo, yo pa Haitien, yo se de Afrike. Se menm realiti ala kay yo tou. Panske yo chaje ansam avek dirijan korompi visye. Ay, ay, ay. La a fraze se... an nou suiv ansama avèk mwen, <laughs> se ekstrememan pou mè eksplike ou sa kap pase ya. An rekomase. La, se responsab proje ya, enjenye ya, epi, go fonksyonè ya ou bien minis la, kap anonse ouout ki pral fèt. Yes. Oui. Yes, la, yo prezante proje apè pa isyen. <laughs> se konsay ou pral fèt ouout la. Kade koman bel wout an lè an ba kwa zè, tchap tchap soti la rentre la exit, bel bagay, bagay mwa, bagay serye. E wout sa, s'il vous plè, fò fè plis yet an wap pase sou li, pou konel byen par kè, pase tan zan tan wap bezwen Google Map, fò kopren, pou kè ou kapab travesse lè kè ou brale nan yon espas pou pape di chimè ou. Yes, la fraze se, ahan, uh -huh. Ay, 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 yo ap eksplike nan konbye tan proje sa ap rive realize. Ale, gason. <laughs> e pi la, fraze se, so, yo prezante l'ajan, gade bien. Yo prezante pepla l'ajan, men l'ajan, yo remet ba e jenya. Thank you. <laughs> Ou yo chef la fin prezante proje a fraze se. So. E pi, jenye apre kom la, mersi li pral salye chef yo pou li soti, pou li kite espas la. Li pranti kom pal. Sa se moun ki ta prezante proje. Ya. Sa se yon lot responsable. Nan letan, le sangye so la, bon poti kom nan kom bout la. Oui, moun ya la, l'oblige tou kite, l'oblige tou kite malet la l'ouvri. Oui, chak, Chaque... oui, lide oposisyon an tou. <laughs> Fal pranti pal, wè ouais, wala. Voilà. Yes, <laughs> se kon sa bagay la, yey, wè, oui, chef sa soti, ah, depute soti, <laughs> chak moun proti pati pay, wè la fè kou mè krete, ok, mè kop ki rete a koun ya, rete selman de fèy papye, <laughs> e pi koun ya la, mè machin nan kope, ok, materyèl la kope, pa ge kop pou fè out la vre bon, yo ge ta fin wò le kop la deban le. Epi la, freze se, li men mi prati sa. Oui, sa okay, <laughs> voilà, fraise, voilà. mm -hmm. Ou, fol doucher tout, fure nan pochli. Apre sa, l'fouman djigouj. Ok, la. Voila, freze se, voila. Ou, tap gade bel projektev. Ki ta prezante, ou, la, riban, puis, chef, ouais. <laughs> ou t'la fin fèt. Pase riban, epi yo prale inogire, me chef la. Ou, ou t'la inogire, tout moun fè kobyo. Epi se fini, se konsa bagay la fèt, freze se. Ebyen, Haiti, se mèm jan. Se mèm jan. Se mèm jan. Mwen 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 toujou dou sa. Koman te ka kompren, yon l'ajan de bloke pou fe wout. Wout la pa fet pias moun pa ka pran kod. Lakou superye de kont, moun ki nan pati sa, yo pran l'ajan payo. Moun ki nan minister la justice pran pati payo. Moun ki nan meri a pran pati pal. Sak nan ekzekutif la pran pati pal. Palman a pran pati pal. Le zoligak pran pati pali, enjenya pran pati pali, pi wout la pa fe. Koun ya la, le jounalist mem, alo sak pat pran la ajan, sak pat gen la ajan nan men lou, pral pose kesyon, te gen tan la ajan ki te deblokè, rele enjenya pou pose kesyon e, sa ki pase, nou te komanse vreman, ou kapab wè, ouais, te gen pose premier pierre, oui, wè, malérezman, ou konè koman l'état fonksyonè, te vin gen yen bon. peyi lòk te vin genye go dispit nan gouvenman ant premier minis e prezidans, sa ki tap pral la koz ke e, <laughs> proje a te vin kapè, e mi kounya la premier minis pral chanje, donk e kounya pou yo rekomansè ansam avèk posè si syo pou res l'ajan deblokè, malge tout demache nou fè malerizman, li pa kapap fèt. Hm. Se eksplikasyon salbay, donk li menmite ki bon volontè. les le premier ministre vous disent mais qu'est-ce passé qui fait route là pas qu'à finir les deux moins même raison qui fait route là pas qu'à finir fait bon où qu'on est et chaque monde qui montait il comprend choses bagage face mais jusqu'à présent qu'il y a des rapports que m'apportent qu'il des rapports que malheureusement nous pas trouvé aucun rapport immédiatement nous je un rapport moi pense que route là route là va la, out la brale, lap fini la fini parce que nous même nous de bon côté par nous avons fait tout ce qui est possible de nous dans le gouvernement, hein? pour nous collaborer, on avec uh, tout pays paysans, pour être capable de organiser. Sénateur a passé, il fait 5 ans, il fait 6 ans par réglant. Là, on va la question, mais quand ou est route qui t'a fait dans zone Non, ça, c'est pas travail, pas en tant que sénateur. Alors, moi, je représente la population. Hein? Bon, côté président, donc, question uh, ça, c'est plus... Uh, et... Ministre travail là pour nous poser li. Bon, faut que moi, tout mon y n'y a pas bon, il n'y a pas très bon. Et puis, tout profiter peut ici pour le passer ministre travail là on tape Ta! Et puis, il s'entendait à ta côté Oui. Eh, ministra vay la pral vini pou l'di. Ou la jan wout la ou mem senate, se ou kte vol el, se ou kte se si, se ou kte pran la dè patati patata. Mem si yon kampe, yon ap denonse, yon ap denigre lot, sou les od, yon pap mache al devan la jistis pou al pote plèd pou di, me entel bayi manti sou mè pou dra son egzant. Pake bagay konsa. Non, non, monshe, pou e ou tout ki separe la jan. La jistis pa kadre. E ki juj ki pral juj yo atou, souple. Pake juj. Asejij la ou te gete bali tipa tipal. E pi sotande ya, la jan boule sou la jan, la jan boule sou la jan, la jan pase la de keson, dezyem, ou pomi la jan, deke se moun dezyem, moun tozyem, moun katryem. Deke se pa jan moun ganyen k fèt. Peizan, sitiyasyon la vil bin, pi komplike. E pi yo menm yoge, gwo chato kaj, madem, eske ti la jan yo ap peyo pa mwa nan palman nan ministe ya, kapab fè chato sa non. La jan yo vole. E kote yo al fè kaj la, menm wout pa genye pou menen lada. Tok yo salop. Mèdèm mat mwazèl zè mèsyè, an palan de l'ajan k toujou dekese, mè ki pa reglan yè. Ponan 3 an, Ariel Henry m kapap di, li boulè 4 budget. Nan chak budget sa, te toujou gen l'ajan ki disponib pou kesyon eleksyon. Bon nouvel kom sa. <laughs> bon nouvel l'ajan sa. Paske kanmèm, si gò bagay ki te gen pou fèt li pa fèt, Fò la jant a retounen nan kes leta, bom nouvel kob la. <coughs> e, yal atra kap ou la vek a iten nan peyi sa, neg yo folen nan denye nivou pep a isye. Kwa se se bieneme dan le seigneur, mwen invite yo gade imaj sa ansan mak. Se yon gro gro bouton ton, prodouse, nan mod mizikal ameriken yan, li son gro gro tet. Yon mil ti milyonè, E nan sa ki ge awen ansama vek kesyon sinema, li son gro gro tètou. Se yon mil si milyonèr. Kaze se biene, me se pa niporto ki. Se moun ki ge US money. <laughs> ki ge milyon dala. You understand me? Yes. Depi plis pase yon lanè, gonseri de plèt. Kap depose kont li nan sa ki ge awe ansama vek kesyon, agresyon seksuel, trafik, etc. FBI fouye plizye ka ipou li ki nan divestet os Etats-Unis d'Amerik. Diversatis depose plet. Diversatis nan radyo, nan televizyon denonsel tou an seri de aksyon la posey. Gw seri de sware lap organize, arive bon, bayi ti moun ti poud, fet ti ki choyan sa makyo devan tak ou deye, gason kou fom pa epanye. So kesyon de selebrite, you understand me? Ti sware de ouf kap fet, bagay mou mè moun sa mavo pa kagade, sin ta wè yo, Jezu tap tou de bakè, pa sin tap fe kriz ou plas. Gon seri de sal, gon seri de cham kay moun sayo geye, gon seri de bayo mette, se klap klap ouve moun tia. Ebyen, eh denyeman, nan New York, yo arrive, mette misye anba kod, debi plis yetan yo tap chache lou. Ebyen, eh yo arrive, depose la pat sou misye. Le yo depose la pat sou li, freze sebyen e me, ep yo kontin ap fuyye kayi. Hm. Yo pral jwen nepot mil boutei l'wil bebe an do la kayi li. Sa pou fe l'wil bebo pa gen ti bebe? Mil boutei pou grise, pou rande bagay sa freze se, yo ap vide l'wil pou rande bagay yo pi glise, pou kompren bagay yo. Men sa ki atire atensyon nan dosye ya, atyelman, Mi siye trouvel na prizon, li ofri 50 milyon de dolar pou o mwen te kapab joun nou ti chans, sou ti deyo pou liberasyon. Juj la di page kwen de konsa ou aprete koto ye a an atada jujman ou fet. I frezi se bieneme, a ye anka. Didi propose 100 milyon de dolar Anko yon lot fwa, jujila refuze Jujila didi di kon sa Mon chè Ou reprezentè yon denje pou la sosyete E sin metode yon katou, ou katou La gecha sou nou Nou pa jom kakenbe ou anko Edam matmozel zemesye Aristasyon didi nan peyi les Etats-Unis d'Amerik Hollywood, souke? Endistri mizikal ameriken nan, se kwe? E, medam matmwazel ze mesye, franchman, yo pat panse, yon om kon sa, te kapab ab akord. Daka ididi genepot, mil bouteil l'ouil, ti bebe, <laughs> pou l'organize soare, jamb, an lef, reze se bieneme. Fem adult, takou mine, Petit garçon, t'as cou gros garçon, n'est-ce habitué à faire des checks, t'as coupé ça qui peut être essayé. Eh bien, s'entendent déjà, les soirées organisées, organisées, ils ont des bagailles pour plein tête, et puis s'entendent déjà, ils ont abusé. Et souvent, les gens ja des actions, ça, ils ont fait, c'est devant gros, gros monde qui a pillé l'argent. OK De zom e de fam rish. Ou pa ket selebrite, se devoy ou jan de bagay sa yo fet. Ou ba ekire le orji, freze se, moun aprem, moun sekant moun ansam, swasant moun, ve moun, dis moun ansam. You na peze lor toutou, toutou ni defile bagay yo ap fet, pase tet tout moun ple yo ba, ba en kontrol yo. Ebe le bagay sa yo ap fet, freze se, ke de gro gro neg ki gen pil la jan. Gwa fom ki gwa pil la jan, ki chita kapasiste jan de aksyon sa yo. E bab liye, gen de sakrifis ki pou fè tou. Sa gen souti boutè sa papiti. E piye, mèdam matmoazèl, se mèsyè, mèsyè, yo mète lon kote lan bakot. Mè koun ya la. Samde zou ki atire atansyon nan. Se lè ke li propose 50 milyon pou liberasyon nan. Ou e liberasyon sou kosyon kwen men? <laughs> Yo di l nou apre tla? Li di 100 milyon kounyal doublel? Yo di mesye en eh, en? Eh, ou son menas? Ou son denje pou la sosyete? Apre tla pou ton jujman ou? Nan pe yi da iti? 1 milyon trop! 1 e, ah, milyon trop fre se se bien eme! 1 milyon trop! A ah, wii! Oui. 100.000 kont wè, oui. misè gè tanjwen tout pa, biè li blan chil, pi blan ke la nej. Haiti mou de, gason. Wè oui, gè kont wè kom, se vre, wè yi oui, gran puissance mondial, wè yi oui, yo respekto, mè, sou Haiti la konsa, gason. Mèm oze, yo mwen tap oze areto, pask wè tap ka achete la polis nasyonal. Ah. Mèm Rambo tap sou kontrolo. Bon moun ki gè mwen reskob, yo achete Rambo. E ba ou mèm. A ah. tche, Prese sebyen eme se pou eksplike ou. Malgre tout so ka di de les Etats-Unis d'Amerik, ok. Me kan menm set kesyon de jistis bon fason yo jere bagay yo. Lato de yo apese gre nou neg nan kesyon jistis yo apese l pou de bon. E le wap cheshe mone on juj bagay la pidibou. Ou fondez od wap cheshe bay la polis la jan. Woy! Ou mè lè? Le? E lè sa bagay lap di pou? E, polisi a tou bie juj la pak a rentre non logik kon sa. Paske wap sa li manj institisyon. Gwa gwa bouton ton sanksyon. Pa gi jwet nan bagay yo. Haiti? Ha? Ah, ah. Alman de yo che nou el sis, komye kob yo te bali pou te fe manda pou tou yo jovenel Moïse? Jiska prezon la lap vivwi, an ba poteksyon pi a ispirans nan peyi Kanada. Komye kob gi tou yo jovenel Moïse? Ba la vem? Omiyo kom yo te bay la polis nasyonal pou touye, pou bay bariyel, liboal touye jovenel Moïse. Katreve mil dola, mil dola Amerike pou chak polisye koko ratyok. A lez. Se sa ou fraze se. Sa. E kom sa yo te bay la polis <laughs> we. Ale vwa pou juj. <laughs> juj yo pa Amerite anpil nou ti mounen. Pap pap la, on, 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 on sekat milyon gout, yo la genan men yo bo. La me zan mi sekat milyon ba ou. J'ai dit, ou va nan dans prison. 100 millions d'euros sont son danger qu'on arrête dans la prison. 30 jugements e e euh, ou trois choses. On continue continuer à mener enquête et on continue à déposer plein de comptes. On va qu'on a qui s'en adresser. On va qu'on quantité d'argent pour le payer pour des dommages. Et quantité de temps pour le passer dans la prison. Ça veut dire toute dynastique qui ou tape monter depuis 1900 jamais pour le tomber plat. Lo nan sak pa sa, lo nan sak pa doat, le wap viole, le wap fe krim, wap fini mal kanmèm yonjou. Kle, agè dout nan sa. Si jistis nan pe, ya pa frapo, li feb, me kama kanmèm, lap kwaze ansama kou, lap fini ansama veyo. Nou kles ou sa. Dok, frezi se vye neme, 100 milyon dola, se pati kopiti nou. Ay. 100 millions de dollars, c'est une pour nous faire dans un pays d'Haïti dans le pays de Haiti, n a pas marché mondial, bien que Genève a fait 42 millions chaque mois en gaz. Dimitri t'a touché 12 millions pour la Bon, jusqu'à présent, là, Macaché-Dzou, journée-jour-d'hier, Genève, c'est 90 millions, y'a pas fait pas mois en gaz-là, parce que Ariel vient augmenter de 128%? Vous comprenez? Donc, dans le pays d'Haïti, il y a les commissaires-gouverneurs, voilà oseu ba ta poser arreter parce que jounen jodi a gen yon seri de neg ki nan finance gang yo sanctionnen pa ka gade yo nan je les dirigeants et gen des de neg yo konnen meme ki gen bato ka rentre zam ka rentre bal yo se boss on paquet gang DCPJ konnen l gen rapò nan mel pa ka arrete bon allez voir pou yo ta mete l nan prizon si c'est nan pays d'Haïti bon gen des neg frere sa nou konnen l nan viole ti moun ou jeune des journalistes ka e, prend pou violer a pou dis se maman k'te expose ti moun nan

Chache ou chache peye l'ekol pou pitit polisye yo tou, kombran? Ou an fe me kay pou yo. Ou achete yo, ou achete yo kash. Yo man ap me mo ze alare to, menen anket soubou ki sa. E parpawye, oui. Fè sovle nan peyi. Bo yo an me mwen chache ti moun pot pou. Mè mè <laughs> de son ti moun. Bo yon ve devan juj, yo tap pale sou ou, juj la tap gado la, di, en, eh, en, son sitwa impezib. Ou tap jen de jurnalist an Haiti. Je oh! ne vais pas mais il y a des journalistes qui ont dit non, ça c'est persécution politique. Il y a des gens qui ont dit que ça n'a pas gagné toute l'argent. Et puis, pour na persécuter, et non na pousser entrepreneur dans en le pays. La justice n'a pas fait ça. ben ton âme, Liliane, même quand c'est Liliane, mais c'est ça, c'est ça, ici, elle t'a dit ça. Même j'ont te dit pour Dimitri Vop, na pousser poussé Y entrepreneur nan peyi d'Haïti, li redi di pou l'fèkob li nan vò, lè l'fèkob la, yu kape, y ap defon. Kote Liliane, kote Dimitri, vòm jounen jounen, di akote pepa yisyen. <laughs> Mè la m ap gade nou. Ou, oh, prese se, lèm te de juj la di nou ansanm avèk kesyon 100 milyon, hein, 50 milyon, m fè, ou, oh, Haïti pou mi sète. Sa se lan tre floup soti flap, wè. Oui? Mem oze ou pa tap oze aretel Si kon e ou ki fet la polis mal kwa Sel gen moun kap gade Yo tap pral yo pral metel ou kote Pou ke li ka fonti repose Men pa panse yo tap pral metel Napri son oh, oh, Kye souye Ou moun gen kob kon sa Haiti se kob la oui <laughs> Eyyy le koze son boku Menan matwazel Zemen syo bienvini nan Haiti La republik de koke E se sel vole yo kap rete Nou poko e foto sa Les li volte debake dan bas la me da iti. <laughs> li gen plan sekirite tout al pale ansam avek. Respousab. <laughs> la me a pou l prezante l plan sekirite l genye. Yo fason pou ke l ka me le tout ansam. Pou mette la sekirite dan le peyi. Alon vye. Jo jo gasom ou pata jwen jistis ou? <laughs> jo jo gasom ou pata jwen jistis ou? Hey, joujou ankon gasom pou pata jwen jistis ou amba men politisyen an peyi da iti. Fok lwa nan lanati ou pata egziste. Fok pata go mondye nan siel la. Fok desaline. Pat batay pou nen depan tas pou pata jwen jistis ou gasom. Ou e les li vol ten an baz la men da iti. Li pou plan sekiritel bo. Si la frans <laughs> pou kal estiwi. les Sri Lankais sont haïtiens faut le mettre puis on parle d'où ils viennent avec plan sécurité mais ça qui fait mal c'est que tout le monde vient avec plan sécurité mais ça qui passe c'est qu'il fait beaucoup cas exécuter Premier ministre vient avec plan tout le monde est plan sécurité on a pour exécuter mais des qui côté pas qu on est puis comment il a commencé à faire je ne sais pas n'a pas les mettre là n'a pas fait des photos c'est le gouvernement qui fait plus photos Oh, tout moun bezwe fè tèt yo pare, degaje nou. Degaje nou la. La gecha, misye, pouse bou. Fè ti foto, monta goche, monta doite, se klap klap foto. Nou telman fè foto, nou yon kote koun ya la. Imagin nou, 17 oktob pral rentre, hm? asasina de Desalines, ou pral jwen milite. Lame <laughs> la da Haiti ki pral kampe, premier minis ki pral fè diskou, minis defanse ki pral kampe, avèk deran dan li pulus, chef lame ki pral prononse diskou. si moté gen pouvoir te supposé si casser kou même connaît la natie a fait nous payer ça quand même mm hmm kou nya 18 18 18 novembre bonne nouvelle nou nous messieurs nous pral ces discours <laughs> et puis ambassade des français a pla la bat bravo c'est comme si lui même il pas senti jusqu'à présent ça son pour lui là non mon chéri a fait au pays fréquence ou pas ca soumon comme ça folin te gen al bata avec français gardez ta nous journée aujourd'hui et puis journée aujourd'hui on pral bye Soldat nou formasyon pou vin fè ki sa. Preferen de pren la Republik Dominikèn. Ou an pou, ou an preferen de travesse la nou pren. Ouwi, ouman nou te kapap di, apre l'independens. La Republik Dominikèn de vin chèche nou pou nou okipe l. Paske nou de pi fò. Jounè jò diyan ap pon ti servis nan men. O li an dal jis la Frans nou te fin kalè. La Frans nou te bay la. La nou toune. La nan al fò tene nou. A mon monshe mesyè. Kapap toujou gey kesyon, relasyon diplomatik, men, par apwa vek istwa gey debaga ki pa suppose, jan m repete, gey konten pa suppose rentre, relasyon zanmi ta la e pa rive jiske la, an metel lan kampi. Se menm janyon moun te fin pa sel, touye maman, ouye touye papa, li fwa ou mal, ou konen moun konen an ki kondisyon, e pi, m kapap toujou pa lansan ma avon, ouy m lache, m lache kem ou ok, ke pa ge problem, men, kesyon fwa konfians, m ral kouche pou ap met sekir Bon, t'es manger maman, mou manje, papa, mais puis je vais me coucher. côté puis me trouver pour me faire bien. Je vais me la je petite la caille. Qu'est-ce que c'est ça? Je vais te so, montrer. Je vais te montrer pour le encore ou vais te montrer pour le parent Parce que tout est grand-parent. C'est ça qu'elle enseigne. Pour qu'apparaître comme bon moun C'est ça que les gens ne peuvent ici. Si vous voulez comprendre, vous allez comprendre. 18 novembre, tout le monde parle d'étalon. E pou pye nou se kase Maman de mal pou nou ban krimine la tal Maman de mal pou nou ban krimine la tal